Bienvenue sur Haitian Survivors. Frè m yo, sè m yo, jodi a se yon plezi, se yon kontantman pou mwen dèske nou lèse m rantre lakay nou pou nou pale de yon peyi ke ni ou menm, ni mwen menm, nou toulède renmen. Hey, mezanmi, se avèk tristès sèjousi pou n ap gade sa k ap pase nan peyi nou. M ap mande nou pou nou kontinye priye pou frè nou yo, pou sè nou yo k ap pase mizè ann Ayiti. Mwen pral pase yon videyo pou nou la a, se yon videyo yon jounalis avèk mesye Espérance, jounalis mesye Ferbs, li pase videyo sa a, yon videyo kote li wè Espérance ap pale de mizè, de kalamite frè nou yo ap pase ann Ayiti. Alò mwen pral pase videyo sa pou nou tou. M ap mande nou pou nou gade li avèk anpil atansyon e priye pou frè nou yo ki ann Ayiti k ap pase mizè. Dimanch 10 novanm 2024, vè 2 zè nan aprèmidi, tout moun te kontan yo wè yon arete ki nonmen yon nouvo premye minis. Natirèlman, tout moun te santi ta pral gen CPT a e ta pral revoke Garry Conille. Touswit aprè arete a, gang yo mobilize e yo pase alatak. Si w al mande nan pakè Pòtoprens, komisè gouvènman an, ni DG PNH, ni chèf direktè dcpj, y ap di w men ki men ki dèyè bagay la. Se pa gang sèlman non, moun ki bay gang yo lajan ki fè y ap fè tout zak sa yo. Men yo pa mete aksyon piblik nan mouvman kont yo. Sa vle di yo konplis de sa gang yo ap fè. Men se yon koyensidans biza, mesye dam. Lè ou wè se touswit arete a sòti, epi ou wè gang yo fè tout zak sa yo. Pa yon arestasyon, pa yon avi de rechèch. Sa montre w kijan otorite yo, nan lapolis, nan pakè Pòtoprens, nan pakè Kwadèboukè, e konsèy prezidansyèl la konfòtab avèk sitiyasyon sa a. Paske yo p ap viv sa popilasyon ap viv. Gade sa k pase la nan Solino. Solino, yè, ki se jedi 14 novanm 2024 la, moun nan Solino ap kouri tout kote, yo kite zòn nan. Sa rive aprè yon polisye SWAT team mouri. Pa yon nòt de lapolis, pa yon nòt de CPT a, pa yon nòt gouvènman. Sa vle di ke yo di genyen lapolis nan zòn nan, gen blende, men otorite yo pa asire popilasyon. Yo pa fè anyen. Nou livre a nou menm. Donk, Konsèy prezidansyèl la, avèk tout ekip ki la, ke se nan pakè, Kwadèboukè e Pòtoprens, yo fon sèl, yo konfòtab avèk sitiyasyon an. Mwen menm mwen te panse, pou moun Bougwen ye, li t ap vini bay pakè Pòtoprens yon lòt imaj. Men mwen di nou, moun ki pi kòwonpi nan pakè a, se yo menm ki gen, li vin jwenn yo la, byen si, se yo menm ki gen pouvwa nan pakè a. Donk, men ki otorite ke w gen nan peyi a, se banalizasyon lavi moun. Donk, ou panse gen lyezon ant demisyon Conille lan avèk zak bandi yo? Men se yo k fè sa, yo k fè deklarasyon, al tande deklarasyon yo. Yo fè sa? Wi. Se. Lè yo di pou chanjman sistèm, bagay sa yo, y ap goumen. E m ap di yon bagay. Pou respè ke m gen pou lavi moun, pou jan m ap soufri de sa k ap pase nan peyi a, silvouplè pa poze m kesyon sou sa bandi di. E m pa ka reponn sou sa kriminèl ap di, m pa ka reponn sou sa teworis ap di. M pa kapab reponn. M pa pral kòmante sa bandi ap di. Men sèl bagay mwen di, zak y ap poze a se de zak teworis, yo jwenn konplisite otorite yo nan pi wo leta, nan lapolis, nan lajistis, nan CPT, e ke yo pa fè anyen. Ou wè nan semèn nan la, menm minis demisyonè yo, yo jwenn lajan ransèyman. Tout CPT le 12 la, pandan ou wè tout moun Solino, tout moun ap kouri, yo jwenn 5 milyon goud, chak manm. Nou livre a nou menm. Nou pa kapab nan yon peyi kon popilasyon pou nou aksepte e viv konsa. Viktim yo, yo te sipoze al okipe laprimati. Yo te sipoze al okipe vila dakèy. Se la pou y ale, paske otorite yo pa bay rezilta. Se konsèy ou ba yo? Byen si. Paske se la ki gen sekirite. Sekirite a se nan direksyon jeneral lapolis la li ye, pa vre frè m nan? Se nan vila dakèy, se nan laprimati. Y ap pral refijye tèt yo kote pou yo jwenn sekirite. Men nan kòmansman reyaksyon. Ou konprann? E pa popilasyon an dwe al chache kote ki gen sekirite a. Èske pa gen sekirite nan vila dakèy la? M pa di pou y al kraze, pou y al boule, pou y al pipi, non, e pa sa m di. Mwen di fòk y al chèche otorite yo pou ba yo sekirite, pou y al entèpele yo. Entèpele yo, entèpele yo. Pa entèpele yo nan fè vyolans, nan atake anyen, men entèpele yo. Nou pa kapab, nou bouke, popilasyon an pa kapab ankò. Nan kòmansman reyaksyon w lan, ou di ke fòs miltinasyonal la vin parèt enpwisan pa rapò avèk aksyon yo mande yo pou yo ale. Yo p ap regle anyen la. Pandan ke nou konnen OEA apèn apwouve. OEA, OEA, pa okipe OEA, OEA pa kanpe sou anyen. Depi yo bay OEA, m pa li yo mwen. Ekout, OEA pa, OEA ka pran yon rezolisyon pou l mande pou gen yon fòs mentyen de lapè. Men tout bagay la depann de Nasyonzini, de Konsèy Sekirite a. E rezolisyon yo pran, e se yon rezolisyon yo pran, yon fòm dapwi ke yo bay, ki bon, men li pa gen okenn fòs e kontrenyant. Mwen menm mwen panse jodi a, malgre tout sa nou viv de minista anndan peyi a, yo, lè yo te la, yo fè 14 an, yo vòlè kabrit nou, yo kouche avèk kabrit nou, yo vyole moun, yo vòlè kabrit, yo kouche ak kabrit, yo vyole moun, tifi kòm ti gason, yo fè anpil pitit anndan peyi a, yo vini ak kolera. Popilasyon ayisyèn nan bezwen rezilta. Sa vle di, si ta gen de baliz ki mete yon fòs mentyen lapè, ap bay plis rezilta ke sa nou wè la. Poukisa ap bay plis rezilta? Paske peyi manm Nasyonzini yo, lè sa yo pral kontribye. W ap gade peyi Linyon Ewopeyèn yo ki soti ann Ewòp yo, ou wè yo pa gen anpil ki gen kòb, yon peyi tankou Lalmay. Yo gen kòb men yo pa kontribye. Ou wè, men depi yon fòs mentyen lapè, li otomatik. Se pa pou di ou ta ba yo kat blanch non, men omwen pou ta mete de baliz pou si yo fè yon bagay ki pa sa, pou yo kapab pouswiv yo. Paske popilasyon an bezwen rezilta. Men avèk Kenyan yo, se paske resamman, semèn pase a, gen yon pakèt blende ki gen, ki vini. E ki pi bon ke sa ki gen la. Si e te polisye yo ki te gen, yo t ap bay kèk bèk. Bon, kote ou wè Kenyan yo nan lari? Pòs la osi rapid, malgre espwa moun yo te genyen. Oh, non. Garry Conille pèdi pòs la pou awogans. Li pèdi pòs la paske machann mikwo yo fè l pèdi pòs la. E li pèdi pòs la tou e paske chèf kabinè li, Nesmy Manigat, se te yon iritan, ou wè, e li te an konivans avèk twòp machann mikwo, e moun k ap fè pwopagann, k ap atake e sistematikman CPT a, se sa. Men kòm ekspè, yo di Renan deyò, deyò nèt. Anpil ekspè sa Nasyonzini, moun yo te gen espwa. Moun Nasyonzini, yo pa janm pran yo mete yo chèf an Ayiti, ok? Èske se pa paske deklarasyon li te fè nan fowòm Kenscoff la, li te mande peyi zanmi l yo pou l ba li materyèl, e yo pa t ba li materyèl, li te kritike entènasyonal la, èske se pa pou sa, aprè deklarasyon sa? Non, CPT a revoke li pou awogans. E.